sa depan de lè w ap gade videyo an. Nou vin pale w de yon pwojè, trè byento w ap jwenn li sou chanèl sa. E anvan nou fin ba w rès detay yo, n ap prezante tèt nou. Mwen se Cynthia. Deja Angela. BG. Ya, nou konnen deja, e David, nèg konbatant la. Ok, nou antre dirèkteman nan pwojè a. Kisa nou pote nan pwojè a? Jis mwen ekri pwojè a Malgre sa. Sa k anndan Malgre sa, se yon moun ki soufri nan lanmou anpil. Tout sa l fè nan lanmou pa rete l byen. Li sòti toujou viktim nan lanmou. Menm si l renmen yon moun, moun nan renmen l, men l toujou jwenn difikilte sou wout li. Li toujou ap soufri, li toujou gen yon dlo nan zye. Se sa k fè nou rele pwojè a Malgre sa. Ok, m panse n ap tann ou avèk grenn abòne w ap kite pou nou an. Epi kite yon kòmantè pou nou, fè kè nou kontan, nou renmen nou anpil. Ok, deja nou remèsye w paske n ap tann sa ou kite pou nou an, ti grenn abòne a silteplè. Kite l pou nou epi kite yon bèl kòmantè e w ap fè kè nou kontan anpil. Nou fè premye pa, ou menm ou ka ede nou pou nou fè dezyèm pa a. Teke ti klòch la. Abòne. E m panse w p ap soufri nan lanmou ankò non. M pa kwè sa. Ya, epi baw, n ap tou di moun yo sa. Sa vle di trè byento nou gen pou n al sou chanèl la epi n ap jwenn tout bagay nèt. Epi gon pakèt nouvo bagay k ap vini tou. Pa enkyete nou. Abòne epi yon fwa l ye. Epi David wi. Epi Master Ten. Frèt. Deja mèsi.